zam nan peyi mesye. E chèf ou ye vre wi. Menm si ou pa legal cheri, m pa gen pwoblèm mwen menm. Pou mwen menm wap ta di mwen a menm avyon m ye la. Ay. Oh, sa gen la baz la? Gen menm. Respekte. Gen papa. Ou konnen nèg ap mache menm. A menm, jan mwen wap pase a menm, kilè w pa la rele m? M rele w. Hein? Si w rele m, m ap rele w. Si w pa rele m, m ap rele w. Sa vle di se mwen ki gen dwa rele w, ou pa ka rele m. Non, m ap rele w. Bon, m poze w yon kesyon. Si gon bagay pou w di m, di m paske mwen. Ebyen gade baz, m pa gen lòt anyen pou m di. E sèl sa, e sèl sa ankò. Fouye kò w, fouye, fouye, fouye tèt ou mwen patnè. Gade baz, m pa nan plis enperatif avè w, fouye tèt ou baz. Fouye tèt ou menm. Ay kaka w ap fè la menm. Kot misye? Gadon kaka, ba misye ale. Gadon kaka mesye. Gadon kaka. La misye.